M se yon nèg ki tèlman lan. Poukisa? Avan yè m kòmanse di yon moun bonjou depi a 8 è di maten, li 9 è di swa m poko ka fin salye l non. M konn ap achte yon rad, m tèlman pran tan pou m mezire l, menm machann nan gentan fin granmoun wi. M al mennen pitit mwen lekòl, li fin chita nan klas, lè m ap sòti sou lakou a, m poko menm rive devan baryè a, lekòl gentan lage. Ane pase m te lwe yon kay, distans pou m bwote pou m vin nan kay la fè m mwen gentan bout, m oblije repeye mèt kay la yon lòt ennan ankò. Dimanch granm maten m fin abiye pou m al legliz, m pran nenpòt 25 an nan wout la, lè m resi rive se yon famasi m jwenn wi. Se yon mizè m ap pase wi, si m bezwen mande yon moun kòman l ye nan telefòn, fò m met 3000 goud minit pou pi piti wi. Lòt jou m monte yon kamyonèt, lè pou m desann kamyonèt la, l gentan fin aswè, chofè a tou dòmi deyò. M antre nan yon chòp m al achte yon tenis, lè m ap peye, distans pou m foure men m nan pòch mwen, biznis gentan fèmen yo reouvè sou mwen. Matant mwen malad, tout moun leve byen bonè yo pati, yo kite m pou m fè manje pou li. Lè moun yo retounen nan aprè midi, yo jwenn m ap limen dife toujou wi. Papa m voye m al jwe bòlèt nan yon ti bank anfas lakay la, m tèlman pran tan pou m travèse lari a, boul la gentan sòti l fè premye lo wi, misye tou fèmen m deyò l rele polis pou mwen.